En ce qui concerne le sexe dans le mariage, le sexe, c'est un point important. Je ne vais pas vous laisser sans toucher ce point. Le sexe, c'est un point important. Pourquoi? Parce que c'est Dieu qui a investi, c'est Dieu qui a inventé le sexe. C'est Dieu qui a inventé le sexe. Et c'est clair qu'il l'a créé tant que pour le plaisir que pour la procréation. La Bible, cependant, affirme clairement qu'on ne peut jouir des relations sexuelles que lorsqu'on est joint dans une alliance à vie. Ki lè ou jwenn nan yon alyans ki avi, se lè ou marye. Les relations sexuelles qui ont lieu en dehors du mariage sont appelées fornication ou adultère. L'apôtre Paul avait déclaré que ceux qui pratiquent de telles choses n'entreront point dans le royaume de Dieu. Sètadi ke lè w nan relasyon seksyèl ak madanm ou ak mari w, se glwa Bondye w ap manifeste. Se volonte Bondye. Ou mèt di alelouya. Ou mèt di mèsi Senyè. Ou te di se Bondye ki mete bon bagay sa a pou lòm. Amèn. Se sa k fè. Laissez-moi vous dire, sèks se motè maryaj la. Sa n tande m di la a? Menm wòl ou wè motè kamyon an, motè machin nan jwi nan machin nan, ki pati ki pi chè nan machin nan? Motè a. Depi yon machin pa gen motè, li pa ka fè anyen. Enben, menm wòl ou wè machin nan, motè a ranpli nan machin nan, se menm wòl sa a ke sèks la ranpli nan maryaj la. Sela vle di li ki gadyen maryaj la. Fò l fèt souvan e fò l fèt byen. Je répète, fò l fèt byen e fò l fèt souvan. Ah, ou pa tande. Fò l fèt byen e fò l fèt souvan. Ou ka di sa ansanm avè m? Fò l fèt e fò l fèt souvan. Pa di m ap anmède w. Ann di l ankò pou Even avèk madanm li tande. Ann al ankò. Fò l fèt byen e fò l fèt souvan. Se li menm ki soutni maryaj la, e li ki gade l, se li menm k ap veye l. Se li menm. Depi w wè motè sa an pàn, ou pa gen motè, machin nan kraze. E sa m ap di a la, m pral fini avè w, men an nou preche mesaj la ansanm bay frè Even. Gade, chak sa m pral di la reponn sèks. Ou ka repete sa pou mwen? Sèks. Ou ka reponn sa? Ou ka repete sa? Enben, ann ale. Lendi, sèks. Madi, mèkredi, apa nou pa di l? Jedi, ayayay. M pa tande w, m pa tande w. Vandredi, samdi, dimanch e lè nou pi dispoze, n a fè 2 fwa pa jou. N a fè maten, n a fè apremidi. Depi sa mache byen, enben se gade w ap gade moun sa w ap fleri. Pa gen okenn tanpèt de lavi ki ka ba w pwoblèm. Razè p ap fè w pè. Pwoblèm p ap fè w pè. Ou mèt wè van ap vante, tranbleman de tè, men depi nou rete nan volonte Bondye, sa ap mache. Bondye beni w.